Madam, mesye, nou egzakteman anndan Site Solèy. Nou pral pale avèk Isca. Ofisyèlman, se li menm ki se pòtpawòl G9. Ou ka petèt p ap tande Babekyou ankò, ou ka petèt ka tande l yon lè konsa. Men vwa otorize G9 la, li rele Isca. Isca, bonjour, bienvenue nan emisyon Maten Deba. Premye bagay Isca, ki se pòtpawòl, pa bliye ke w se yon pòtpawòl yon gwo òganizasyon nan peyi a, ki rele G9, e m konnen ke n ap òganize n pou n kapab jwenn legalizasyon l. Ki non konplè w? Nòmalman, m ap salye Brown Larose, m ap salye panèl emisyon Maten Deba, m ap salye tout manm G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout an jeneral. M ap salye la dyaspora ayisyèn, kèlkeswa kote yon dyaspora ye nan mond lan. Nou salye w. Ebyen, non konplè w, non konplè w Isca, non konplè w. Non konplè m se Andris Iscar. Ok, Andris Iscar. Donk ou se pòtpawòl G9. M se youn nan pòtpawòl G9 an fanmi e alye. Manyen youn, manyen tout. Ok, donk ou se youn nan pòtpawòl yo. Wè. Ok, e konbyen pòtpawòl ke nou genyen? Konbyen moun ki ka pale o non de G9? Nòmalman se nou 2 ki akredite nan ti moman sa yo pou nou pale de G9 an fanmi e alye. Se Jimmy Cherizier epi André Iscar. Ok. Maten an nou pral fè yon entèvyou pou listwa e laverite, Iscar. E m byen kontan ke tout wo eta majò G9 la la ap tande. E m kwè ke yo menm tou, yo pral konprann anfèt sans entèvyou sa a. M panse ki enpòtan pou G9, ki enpòtan pou peyi a. Ok. Premye kesyon, Iscar, e a ki zye ke nou menm nou wè peyi a jodi a? G9 menm, a ki zye ke nou wè peyi a? E nòmalman, G9, an fanmi e alye manyen youn manyen tout, li fonde se pa rapò avèk nostalji peyi nou. Nou se de jèn gason, jèn fanm osi, ki wè depi byen lontan peyi sa ap soufri, peyi sa enstab. Konsyans patriyotik nou pèmèt jodi a la nou dwe revòlte pou n di se moman a jamè pou nou pran desten peyi nou an men. Se nan sans sa a G9 an fanmi e alye li fonde. Se yon òganizasyon sosyal e politik ki tann li vè yon ideyal. Donk ou klè, donk se yon òganizasyon sosyal e politik ki etann li vè yon ideyal. Ou klè sou sa? Klè. Ok. Objektif premye nou, kisa ki prensipal objektif nou? Les principaux objectifs ke nou vle atenn. E se de diferant etap. M ap pale w de premyè etap la, se sansibilize tout nèg ki gen zam anndan peyi a pou n di yo, ann bay yon lòt imaj avèk nèg yo di ki gen zam nan peyi a, nèg yo di oubyen yo panse ki pa kapab kòmsi avanse avèk de bòn refleksyon yo. Nou di fòk peyi a li stab pou nou kapab jwenn tout moun vin envesti anndan peyi sa. De moun ki si lontan yo pa janm antre nan peyi a gen 25 an, 30 an, epi ki wè fòk peyi yo jodi a la, yo ta bezwen yon kote pou yon moun viv pi byen se nan peyi w. Egzanp, dyaspora yo ta renmen antre vin envesti nan peyi a. Men pwoblèm enstabilite, enstabilite yo, yo vini avèk de moun ki toujou fikse enterè pèsonèl, enterè mesken. Moun sa yo se yo menm nou toujou ap rele de politisyen tradisyonèl. De moun ki di se yo menm ki gen gwo lajan nan peyi a, se yo menm ki kapab panse yo ka manipile jèn gason, jèn fanm anndan peyi sa. Se moman pou sa yo pa janm repwodui ankò. Isca, ou konnen ke gon jan sosyete a wè nou, anfèt lè m di nou menm ki se ki konstitye wo eta majò G9 la, vi ke nou chak nou gon pase, ou dakò? E pase ke nou genyen an, se yon pase ki lye avèk jisteman de aktivite ke nou konn fè pratikman nan peyi a e ke moun konn repwoche nou. E notamman kidnapin, vyòl, vòl e asasina, de bagay konsa. E jodi an ki gen yon lòt diskou, ki gen yon diskou klè ke nou bouke avèk jan de pratik sa yo e ke nou fè yon apèl antre nou menm, nou antann nou, ok, pou nou pa kontinye konsa ankò. Mentnan, li klè ke jodi an G9 ke nou menm nou kreye a, li se yon òganizasyon sosyal e politik, e nou gen yon ideyal klè, nou gen des objectifs clairs ke nou vle atenn. E mentnan kòman, e m ap tou di nou tou ke ou konnen tou dayè ke G9 li fè pè, paske kanmenm n ap pale de nèg ki gen zam, se de fanm ki gen zam. Dayè, demonstrasyon ke nou bay avan yè la, tout moun wè l, wè l pou sa l ye a. Ok? Mentnan kòman nou antann mennen aksyon sa yo pou nou atenn objektif yo? Kòman nou pral defini donk aksyon sa yo? Kòman nou antann mennen yo? Èske se menm jan nou te fè l avan yè la, nou fè yon demonstrasyon de fòs, nou bloke agoch, nou bloke adwat, nou bloke tout peyi a? Si nou vle yon bagay e ke si n pa jwenn li, nou bloke peyi a? Oubyen èske se chita avèk gouvèneman? Paske kanmenm, jodi an, G9 poko yon fòs legal. Ou kapab di G9 se yon fòs paramilitè, paske se zam. E genyen lapolis ki se yon fòs legal. Gen lame ki se yon fòs legal. E le gouvènman se leta menm. Jodi an, e entèlokitè nou kiyès l ap ye? Kòman nou konte mennen aksyon pa nou yo? Èske se sèlman jan nou te fè l avan yè la, lè n bezwen yon bagay epi nou pran pozisyon, nou bloke peyi a, epi jan l pase l pase, epi jiskaske nou genyen sa nou vle a? Oubyen èske nou antann nou pou nou fè dè aksyon klè ki pral mennen a yon chita pale ak gouvèneman? Paske se gouvèneman an, paske opozisyon pa nan pouvwa. Paske tou sa pou n deside nan sa nou vle atenn kòm objektif la, se gouvènman ki ka ba nou l. Oubyen lapolis, oubyen lame, paske se sa yo ki fòs legal yo. Kòman nou atann mennen aksyon pa nou yo? E nòmalman Louko, e m ap pale la pou sosyete ayisyèn nan. Answit, nou konnen lemond ap tande m la, ap tande. Lè se mwen k pale, se G9 an fanmi e alye ki pale. Manyen youn, manyen tout. E talè a ou t ap pale de aksyon oubyen aktivite e nou konn mennen. E nòmalman, yeah, nòmalman, ou menm kòm eminan jounalis, ou konnen chak grenn nèg ki anndan G9. Si w ap fè yon analiz avèk ekilib, w ap ka pale, atravè sa ou konnen, w ap ka pale de chak grenn nèg ki anndan G9. Trè byen. Wè. Paske ou pale de kidnapping. Non, alò, mwen fon, alò, mwen eseye fè w konprann kijan sosyete a wè nou. E de fèt, se konsa sosyete a wè nou vrèman. Ok? Se de moun ki te gen zam nan men yo, ok, ki te konn fè des aktivite nan peyi a, ke sosyete a konn repwoche yo, e ke jodi a nou deside pa fè yo ankò. Mwen pa di se Iska, tande, mwen pa di se Iska ki konn fè l, ni Barbecue, ni lòt nèg. Èske w konprann? Men se an jeneral, lè w wè G9 la, se sa l ye. Èske w la, Iska? Alo? Moun konn Iska? Ok, ale, ale, wi. Ok, reprann, reprann Iska paske kominikasyon. Nou pa ka jeneralize l pa rapò avèk des aktivite louch kòmsi entèl te konn fè, entèl pa t janm fè aktivite louch yo li menm. Trè byen. E nòmalman, madi dènye, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, te foule beton an. Trè byen. Pou l te fè revandikasyon l yo pase. Kijan n te fè l? M panse pa gen moun ki kapab repwoche nou kote yo te di te gon moun ki te atenn pa yon pwojektil. Dezyèmman, pa gon moun ki ka di te gon kas machin ni te pran kout wòch. Trè byen. Twazyèmman, m pa kwè gon moun ki te kapab di te gen de jèn gason, jèn fanm nan lari ki te bastone yo. Non men, èske ou konnen tou, ou dwa pa t okouran, gon jounalis radyo Timoun ke yo bat, ok, se e pa, yo malmennen. Ok? E nòmalman, e si sa te rive, konnen son ak izole, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, deplore l. Trè byen, trè byen. Klè. Trè byen, trè byen. E nou te foule beton an paske n ap chache stabilite anndan peyi a. Nòmalman, si nou fè prèv nou jodi a, kote gen anpil moun ki ka sikile nou pale avèk yon ansanb nèg ki te gen zam nan men yo pou yo renonse avèk de bagay yo te konn fè. Nou fè yo dyaloge avèk tout patizan yo. Answit, nou fè nèg yo asèmante. Nou fè nèg yo asèmante. Jodi a la, m panse, fòk gen de moun nan sosyete a, se pa kritike pou yo kritike nou, paske nou gen zam, fòk yo ankouraje nou, fòk yo vini avèk de konsèy pou yo pote pou nou, pou sa yo, pou yo sansibilize nou, pou sa yo pa janm repwodui anndan sosyete a. Men sa l te ye nan jou a. Nou t ap goumen pou ensalibrite. Blòk yo pa ka sal konsa. Fòk Leta pran responsabilite l, fòk li vin netwaye blòk yo. Ou sonje nan moman sa nou ye la, ou sonje kovid 19 la li menm ap fè raj. Nou menm se paske e nou menm nou e chalè twopikal nou an ki pèmèt nou menm nou sibziste avèk sa nou rele kovid 19 la. Li klè. Ensalubrite a, fòk nou goumen pou li la. Kont li. E G9 509, ki rapò? Oken rapò. Oken, oken rapò. E nòmalman, e tout polisye ki anndan lapolis la, se pitit sòèt yo ye. Yo se frè nou, yo se sè nou. Iska te postilan nan lapolis. Chak jou Bondye mete, m te ka toujou pase kòm on babekyou. M te ka toujou pase kòm de lòt polisye. Paske, dèfwa, lè ou gen kouraj pou w travay, pou w di, fòk peyi w chanje, fòk ti vagabon pa kab vin bay pwoblèm anndan peyi. Men dèfwa, bagay yo konn pase mal pou ou e ou kab griye. Moun ki sou tèt ou a ki te di w, yo, nou pral la, tèl ekip sa pral la, nou pral fè tèl bagay, tèl bagay. Aprè sa, se e ou k pral griye. Fizib la kiyès li ye? E pa nèg ki wo grade a non, ki fizib la, li menm fò l griye w kareman, pou l ka toujou egziste li menm. Sou ki fòm? N ap salye tout polisye ki fè pati de lapolis nasyonal Dayiti. Jenès an fanmi e alye manyen youn manyen tout, lè n t ap dyaloge pou n fè revandikasyon nou pase madi dènye a, nou te di, nou tout te pale, nou di mesye, depi nou wè lapolis, e bak li ye, byen rapid. Trè byen. Ki fòm de kolaborasyon nou panse nou kapab gen avèk lapolis? Fòm kolaborasyon yo, Ki fòm de kolaborasyon? Paske pa bliye ke lapolis la, li, jan m di w la, li se yon fòs legal. G9, jiska prezan, li se yon fòs ki gen zam ilegal nan men l. Ou dakò? Mentnan, ki fòm, ki fòm. G9, G9 an fanmi e a li p ap janm pran plas lapolis. Non, men ki fòm, ki fòm de kolaborasyon? Jodi a la, si n kenbe yon nèg, tande non, si n kenbe yon nèg, l ap vòlè, li fè kidnaping, li fè kadejak, n ap remèt lapolis li. Sa se yon fòm de kolaborasyon. Trè byen. Nòmalman, gon bagay pou m deplore la. E m ap di, e m se moun Site Solèy, m se sitwayen angaje, m se yon militan sosyal e politik. M ap di, e jodi a la, se pa fòm de batay yo ki pral pèmèt Gabriel kounye a la vin deprave, kounye a la pou kidnaping ap fèt nan Brooklyn pou yo pral sere l nan Bwa Nèf. Yè, 2 fi nèg yo kidnape, yo sere l nan Bwa Nèf. M sonje sou stasyon sa a, m te di deja, m te voye yon mesaj pou Gabriel, m te di l, Gabou, sonje ou pa t konn nan bagay sa yo odepa. Menm ke kòmsi se ladan l ou leve, ay moun ki leve w la frè, e kouzen w ti piti gran frè depite Pierre Lemaire, e ladan li te konn evolye, e li k leve w. Men, jodi a la, ou pa ka pandan Yvon kòm kidnapè, on ansanm nèg kòmsi sosyete a dekriye, pandan yo rive lakay ou, ou di nèg, ou bay nèg yo fevè pou y al vòlè, pou yo fè kidnaping. Men, yè, gen 2 moun yo kidnape. M pa konn si nou lage yo ak si n pa lage yo. Mesye, fò n jere sa yo. E moman a jamè pou n fè sosyete a fè n kredi. Paske se youn nan bagay m deplore la. Trè byen, ok. Genyen Makati Douillard ki gen yon kesyon pou Iscar. Alò, n ap raple ke n ap fè yon entèvyou la pou listwa e laverite, Iscar. Ok, Iscar, se Makati Douillard. Mwen menm mwen salye w, mwen salye nou, m salye kouraj nou. E m Fè m kopye w pi byen, Makati. Ok. M salye kouraj nou, m salye mouvman an. E mwen, m gon kesyon m vle poze w. Ou di ke nou te foule beton an pou kesyon ensalubrite. Men, antan k òganizasyon politik, sosyal, èske nou gon kont randi nou bay medya yo, nou bay près yo pou di ke èske nou jwenn satisfaksyon? E si nou pa jwenn satisfaksyon, nou te foule l konsa oubyen nou deside kontinye jiskobou? E nou prale jiskobou. E ki pwochènman, ki pwochèn fwa nou konte e refè menm mouvman an akoz de ensalubrite? Paske m pran plezi, yè m desann, fò m di w mwen menm machin mwen nan va a m bay ranje l, oke, m klè sou sa avè w, kay bòs Sègo. Sa vle di ke m desann, m gade, m di bon sa Jenèf e Alye fè la a, men se salte m wè, se lòbèy mwen wè, pa gen anyen k fèt. Poukisa depi madi epi pa gen kontinite? Kisa nou jwenn? Èske yo pale avè nou? Èske se te yon demonstrasyon nou te fè bagay pou lagalri? M ta renmen tande. E nou pa fè l pou lagalri. Fòk nou bay espas de tan pou Leta a reflechi. Lè li pa rive a tan sou nou, n ap refoule beton ankò. Èske gen moun ki kominike avè nou, ki pale avè nou, ki gon delè yo ba nou pou di ke y ap reponn a sa nou mande an? Èske gen moun ki pran kontak avè nou? E m pral di yon bagay la, gen de moun anndan peyi sa, m di yo eseye fè nou yon ti minimòm de kredi. Gen de moun ki pran pòz yo se gwo liv e yo k pi konn li. Gen de moun ki dèyè mikwo piske yo poko kapab antre nan anndan sa n rele jenès la, kòmsi pou yo vin chèche enterè pa yo, paske n p ap bay espas sa yo konsa, paske n ap fè batay peyi. Men jodi a la, y ap kritike jenès, y ap dekriye jenès. Men lè y ap kritike jenès, y ap dekriye jenès, nou pa pè. Yo vin fè moun ki ta dwe vin pale avèk nou yo pè tou kounye a. N ap eseye aranje nou pou nou trè ouvè. Donk nou ka pale a nenpòt ki moun, e pouvwa, opozisyon, sektè prive san pwoblèm. Entènasyonal san pwoblèm. San pwoblèm. San pwoblèm. Ok, Iscar, e la n ap antre nan yon lòt faz nan entèvyou a. Ok, ou konnen ke lè yon nèg gen zam nan men l, e jodi a anplis, nou antann nou nou menm, nou menm ki gen zam, e nou gen bèl zam mesye. M ap ban nou kout klòch, nou gen bèl zam. Lè m di bèl zam nan, bèl manch, bèl bagay, klere tou nèf. Lè yon nèg gen zam, nèg la pa ka egziste si l pa gen pouvwa, si l pa gen lajan. Ou dakò avè m? Wè, nou la. Paske ou pa ka mennen yon batay, epi se zam nan sèlman k nan men w. Sinon, ou pral pran zam sa a, epi ou rekòmanse fè tout sa k te konn fèt yo. Kidnape moun, vòlè moun, tout kalite bagay, paske fò w egziste. Si w gen zam, ou pa ka pa egziste. Èske w la? Jodi a, nou òganize nou, nou striktire nou, nou mete grenn nan mouda nou, epi nou di ke nou son fòs, nou son fòs nan peyi a. E de fèt, jodi a, G9 son fòs e tout moun ap gade G9. Entènasyonal ap gade G9. G9 pa ka egziste si l pa gen pouvwa, si l pa gen lajan. Èske G9, jodi a, nan premye reyinyon ke n fè yo, nan premye pale ke n kòmanse fè yo, nou gen anbisyon politik? Vi ke ou se yon òganizasyon sosyal e politik, èske a lavni, oubyen depi jodi a, nou genyen dè anbisyon politik? Paske ou pa ka gen zam pou pa gen pouvwa, pou pa gen lajan. E anndan yon revolisyon, ap toujou gen anbisyon politik. Trè byen. Men n ap tann lè moman an rive. Gon bagay w ap di la, kòmsi m toujou kwense. Otrefwa, si nou pa t gen G9 an fanmi e alye, ou t ap pale de moun ki te gentan zanmi m deja, ki gen zam nan men yo. Ou t ap wè kòmsi m t ap ouvri gòj mwen. Lè w ap pale, depi w pale, ou di kidnaping, sesi, sela. Bon, ok. Men kounye a la, fòk yo ba nou Tande, Iska, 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 ou fè kominikasyon byen. E se yon nèg ki fè kominikasyon byen k ap pale avè w. Jodi a, sosyete a, lè w di G9, se konsa l wè l. Byen antandi, yo gentan kòmanse wè nou yon lòt jan. Mentnan, fò nou kontinye goumen, ok, pou sa ki, pou jan yo te wè nou an, pou yo wè, e, se pa sa l ye vre. Èske w konprann? Men m pa ka pè, m pa ka pè di w li, èske w la? Men w pa ka pè tande l tou, èske w konprann? Paske mwen menm kòm jounalis, mwen la pou m di w verite a. Paske tout moun k ap tande m yo la a, yo ta renmen Louko Dezi poze kesyon pa yo a. Èske w konprann? Sètadi ke jodi a se konsa, se konsa yo wè G9 la. On gwoup de nèg ki te nan zam, ki gen zam nan men yo, e ok, ki t ap chèche lavi a zam nan. Èske w la? Chèche lavi a zam nan vle di tout sa, tout sa ke n konnen yo, èske w konprann? Mentnan jodi a, gen de moun nan sosyete a ki bat bravo. Paske koute gon lapè la nan lari a. Ok, yo wè ke jodi a, nou se jèn gason, jèn fanm, nou pa vle moun itilize nou ankò. Keseswa opozisyon, keseswa sektè prive, keseswa gouvèneman, nou di nou pran destine tèt nou an men. Men mentnan se sa m di w la, jodi a, on nèg ki gen zam, e se sa l ye nan tout peyi di mond. Si w gen zam, ou pa ka pa gen lajan, ou pa ka pa gen pouvwa. Mentnan, se sa fè m mande w, èske nou gen anbisyon politik? E m panse ke ou byen reponn mwen, kote ke w di ke pral gen yon revolisyon, e nou pral pati de yon revolisyon. Mentnan, revolisyon sa a, èske w konnen ke se yon gwo batay li ye? Paske tout revolisyon, li mennen a yon chanjman radikal. Nou wè l nan tout peyi dan lemond, nou wè l Kiba ki pi pre nou la, nou wè l Venezuela. Ok? Mentnan, G9 la jodi a, nou pare pou n fè yon revolisyon nan peyi a. Se klè? Klè. E Louko, e ban m di w yon bagay. E tout manm G9 genyen de e gwos refleksyon. Trè byen. La m ap fè alizyon avèk Ti Lapli. Gen de refleksyon misye genyen, se refleksyon fenomenal yo ye. Trè byen. Sonje gon dènyè refleksyon misye vin avèk li, sa yo nou p ap rann ni piblik. Trè byen. Nòmalman, e gen de moun ki ta dwe felisite G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Kote, otrefwa, moun pa t ka pase nan blòk 1 an la, kote n rele Pon Wouj la. Trè byen. Non, mwen di w sa, Isca, mwen di w ke yo kòmanse bat bravo pou G9. E nou gen pou n kontinye travay pou yo kontinye bat bravo pou nou. E sa fè ke maten an, n ap fè yon gwo entèvyou. Paske pa bliye ke moun wè G9, yo pa konn sa G9 ye, yo pa konn kote n prale. E maten an nou klè avèk repons ou a, Isca, ou klè ke G9 li menm jodi an, e nou pare pou yon revolisyon. E revolisyon, nou vle, li vle di yon pakèt bagay. E nou klè sou kesyon, nou di ke nou gen anbisyon politik tou. Mentnan, nou pral pati la pou yon revolisyon nan peyi a. Se kisa k ap, m ka di, prensipal objektif revolisyon sa a? E ki bò nou panse nou ka kòmanse? E ki bò nou swete rive? E Louko, ou konnen gen de bagay depi G9 an fanmi alye potko planifye oubyen nou potko Non, ou pa, chita sou yo, m dakò avè w, m dakò avè w, m dakò avè w, m dakò avè w. Men nou, men sa nou antann nou, Isca, Isca, sa ke m vle ke nou antann nou. Sou sa nou ap di la, paske peyi a k ap tande. E di ke G9 pare pou l fè yon revolisyon nan peyi a. Èske nou ka antann nou sou sa? Wi. Anben klè. Ban m ba w kout klòch pou sa. Paske sa, pi devan w ka retounen nan laprès pou di revolisyon ke nou pral fè a, men kòman nou pral fè l, men ki fòm li pral pran, men ki objektif ke nou vle atenn. Men li klè ke jodi an G9 pare pou l fè yon revolisyon nan peyi a. Wè. Louko. Nou klè sou sa. E ban m di w yon bagay pou sosyete ayisyèn nan. E G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, li pa pwo gouvènemantal, li pa pwo opozisyon tou. Trè byen. Nou chèf Nou pa gen sektè prive k avè nou non plis. Non. Nou mèt tèt nou. Si n ta genyen de moun ki di nou e nou k ka fè revolisyon an, konnen se la dyaspora ayisyèn nenpòt kote yo ye nan mond lan. Fòk moun sa yo vin envesti. Otrefwa, moun k ap kraze peyi a, kòman yo fonksyone? Yo bay on 100 mil goud, on 75 mil goud, on 150 mil goud. Yo fè n goumen, yo fè n goumen ak pwòp tèt nou pou n kraze peyi a. Men, kou w jwenn avèk yo, ou ta di, egzanp mwen menm k ap pale la, m ta di youn ladan yo anndan peyi a la, ou konnen m bezwen antreprenè, sa k pase? M pral fè yon biznis sa prete m 50 mil dola. Nan 2 milya de dola a yo genyen yo. Yo p ap ban mwen l, frè m. Yo p ap prete m li. Men kòmsi ou bezwen vin itilize m. On nèg tankou m, ki moun ki ka itilize m? Men fòk nou fini avèk diskriminasyon yo. Jistis sosyal la, jodi a la, fò n goumen pou n jwenn li. Nou klè. Men pa vin tiye nou paske n gen kòb. Moun ki pi gang anndan peyi a, konn yo rele n gang. Nou menm nou se devyan. Se moun ki plen lajan yo, ki pa bezwen yon moun nan dyaspora si l posede 75 mil dola ameriken, li ta vle vin envesti li fon ti biznis, lè sa l ka jenere anplwa pou 10 moun. Se moun nèg sot kouri, moun Nèg sa yo ap kouri dèyè moun sa yo, yo pral òganize pou yo tiye l. E moun sa yo gang. Zam nou genyen yo, ou di yo bèl. Wi nou dakò yo bèl. Yo se senbòl revolisyon an. Menm jan yè nan live Babekyou te fè nan waf Jeremi an. L ap gen pou n fè l Belekou tou. N ap bezwen dwòn pou yo wè kot moun ap viv, kot moun ap dòmi. Politisyen jodi a pap vin di nou 10 dat, lè n fin mete l o timon dè zafè, e lè sa l pral di e gang nou ye, e bandi n ye pou n ka fristre pou n pa pale nan radyo. M ap di tou, fòk diskriminasyon sa yo fini anndan peyi a. Egzanp, 2 moun ki nan medya a, piske ou te tande on nèg gen zam nan men l, li se devyan, ou di w pap ba l mikwo, poukisa? N ap goumen jodi a pou tout moun viv a tout libète yo anndan peyi sa. Minwi, inè di maten, dezè di maten, tout moun te konn nan machin, ap pase tout kote. Trè byen. Antouka, e Isca, e m pral ba w yon enfòmasyon. E m byen kontan ke tout nèg Jenèf yo la. E m ap ban nou enfòmasyon. Gen de sektè nan peyi a ki kòmanse reyini, ki kòmanse ap anvizaje de solisyon. E youn nan solisyon yo, pwopozisyon ke yo vle mete sou tab la, se ta kòmanse pa arete nèg Jenèf yo. Sa w ka di sou sa? E. Ou mèt pran enfòmasyon sa a trè o serye, sa enfòmasyon m ba w la maten an la. Wi, pa gen pwoblèm non. Ok. E lè moun ki gen lajan yo e yo k chèf nan peyi sa. Moun ki gen lajan yo chèf yo fè sa yo vle. Nou menm nèg Jenèf k ap tande la. Mesye, mesye nou mèt pran enfòmasyon sa a trè o serye mesye. Men sèlman. Se Louko Désir ki ban nou l. Sèlman slogan Jenèf la. Manyen youn, manyen tout. Nou pa pral fè dezòd nan peyi a. Men fòk gen chanjman. Fòk kondisyon de vi moun, tout moun, moun dwe viv byen anndan peyi. Trè byen. Kòman nou se devyan? Jodi a la on nèg, ou nan sektè prive, ou nan leta, w ap vòlè 10 milyon de goud, 15 milyon de goud, 20 milyon de goud ki te ka fè pwojè pou timoun al pou n fè sant sante, timoun pral lekòl. Kounye a w pa ka fè l, timoun sa li menm ki pa al lekòl, lè l vin devye kounye a la l vin gen zam nan men l. Se sa yo pou n pa kite repwodui ankò nan peyi a. Kiyès ki pi kriminèl? Moun ki gen mwayen yo pou yo envesti yo, pou yo voye timoun lekòl yo, moun sa yo ki pi kriminèl. E moun sa yo gang tou. Dènyè kesyon, Isca. E Jenèf se yon òganizasyon sosyal e politik, e nou pare pou n fè yon revolisyon nan peyi a. Èske Jenèf tou jodi a nou fè rekritman? Si gen de jèn gason jodi a nan peyi a k ap tande ki ta renmen entegre Jenèf, èske nou pare pou n fè rekritman? E. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Tande non, nou ka entegre. Ann avanse, vin dwat, vin dwat, vin dwat. Pale, pale, Isca, yo poze w kesyon, Isca. Nou p ap kole, tande non, nou p ap kole a nenpòt moun. Ou wè Nas, Lapli, Nayzo, yo prè nou. Fòk nou gen kontwòl nèg sa yo. Pou anyen pa repwodui ankò, paske nou fè yo asèmante. Nou p ap fonksyone a nenpòt moun. Non, non, m pa mete l nan nivo. Depi ideyoloji a pa menm. Tande non. Isca. Pou w mete yon moun nan sèk ou. Isca, Fò w konnen l, m pa mete l nan nivo Izo. Fè 2 tès pou li kareman. Depi li ka jere 2 tès yo, ok, li ka entegre. Oubyen li ka rekrite. Klè. M pa mete l nan nivo Izo, kòm se yon nèg ki gen yon pakou deja. M ap pale w de yon jèn gason kèlkonk la, ki nan peyi a, k ap tande la, k ap swiv politik peyi a, epi li menm li di bon li menm li pare pou fè revolisyon tou. E ke li vle antre nan Jenèf. Ki te gen zam nan men l. Kòman di w, men ki pa t menm bezwen gen zam. Ki pa t menm bezwen gen zam. M anvi ajoute tou, paske Latibonit, moun Latibonit ap gen ti pwoblèm pa yo la tou. Èske Odma, Ti Sourit, èske yo fè pati de Jenèf? Trè byen, trè byen. Ok, konprann byen wi. Non, talè, non, m ap vin poze kesyon pou lòt. M ap poze kesyon talè, Isca. An nou fini avèk premye kesyon sa. Alò, Josué mande èske Odma, Ti Mepri fè pati de Jenèf. W ap reponn li toutalè. An nou rete sou kesyon rekritman. An n di kèlkeswa jèn gason oubyen jèn fanm nan peyi a la, li pa bezwen te konn manyen zam, li pa bezwen gen zam tou. E ke jodi a li tande ke Jenèf pral fè yon revolisyon nan peyi a, e ke li vle entegre Jenèf. Èske nou menm nou pare pou n fè rekritman? Byen rapid. Rapid? Wi. Trè byen. Ok, dezyèm, dènyè kesyon an, Ti Odma, Odma e Ti Mepri, yo nan Jenèf? E 400 Mawozo? Non, yo pa nan Jenèf. Nèg sa yo pa nan Jenèf? Non. Y ap fè afè pa yo? Y ap fè afè pa yo. Men sa ka rive, si y ap renonse, fòk nou gen bon zye sou yo pou yo renonse, pou yo asèmante. Klè. Ebyen, si G9, si 509 vle rejwenn nou tou, nou pa gen pwoblèm. 509 se yon lòt pati. Paske yo di m 509 la se polisye k ap revandike. Wi, fòk Leta a bay polisye yo yon bon reminerasyon. Yo gen pitit, yo gen madanm, manman yo, papa yo sou kont yo, ti sè, ti frè. Trè byen. Ok. Si genyen de dyaspora ki te nan lame amerikèn oubyen lame fransèz, ki te nan lame kanadyèn, lame brezilyèn, de veteran ki swete rejwenn G9, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. N ap sèlman di yo pou yo pa vin devye nou. Trè byen. Ah bon, ou pare pou revolisyon wi la, Isca. Wè. Kenbe la. Kenbe la mesye, kenbe la mesye, anfòm? E nòmalman se yon plezi, e Louko pou G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout te patisipe nan emisyon sa. Se yon plezi pou maten deba te genyen tou Isca. Wè. M ap di dyaspora yo kenbe fèm pa lage. Kenbe la. Nou la. Yeah.